Kòman w te fè, kòman w te fè rive rantre nan mistik? E bon, mwen te gen 13 an. 13 an. 13 an. Men, mwen te, manman m depi m piti, manman m te di mwen se yon moun, mwen se, te konn malad anpil, mwen te konn malad anpil. Tout kote l pase, l pa t ka jwenn solisyon. Apre sa, li t ale nan peyi l Pilat. Paske manman m se moun Pilat, li t ale nan peyi l Pilat. Men te gen yon bòkò ki rele bòkò Prede ki te trete l, ki te trete m, e se li menm ki te ban m, ki te ban m non. Ki te ban m non, li te ban m yon non. Epi, depi lè pou manman m te retounen al kote bòkò a, paske bòkò a te vin mouri. Li te vin mouri. Ok. Bòkò a te vin mouri. Donk, lè bòkò a mouri, sa vle di, byen ke se li menm ki te ba w non, non w pote a, pa vre? E pa, non, e pa non sa mwen sot di w la la. Ok. Paske non bòkò a te ban mwen an, li te ban m yon non Ti Grann. Bòkò a menm ki rele w Ti Grann nan? Wi. Li di, men l ap lage Ti Grann sa pou l wè moun nan, paske lwa l te rele pou te fè travay la pou mwen an. Li di l ap lage Ti Grann sa e s on ti grann k ap twòp. Ke konsa l te di manman. Bòkò a k di sa? Wi. Ok. Vwala. Donk, ou kòmanse sèvi Satan a laj de 13 an. 13 an. 13 an. Ok. Donk, pale m eksperyans ou non. Bon, pastè, eksperyans mwen anpil. Mwen chonje yon lè, mwen t al benyen. Ok, vwala. Mwen t al benyen. Mwen te gen yon pakèt timoun, nou te byen, men la, se yon pas dlo ki la. Ok. Epi, chak nou sot lekòl, nou toujou n al benyen la. Epi, pandan n al benyen, epi n ap koule, lè y ap mete lòt sou kou yo, epi n ap fè koule tchetche, koule tchetche, n ap fè jwèt timoun. Ok. Epi, pandan lòt timoun yo di, a, m ale. Kounye a, mwen ret nan dlo a toujou. Epi, pandan mwen rete nan dlo a, m ap benyen, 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 benyen. Epi, pandan m koule, koule m koule a, mwen leve avèk yon ti bag nan dwèt mwen. Sa vle di, sa vle di sa w ap di an, se yon bagay ke w ap gade, se pa nan dòmi ou te ye. Se pa nan dòmi mwen ye. Se pa nan dòmi. Sa vle di leve ou leve anba dlo a. Leve m leve a, mwen leve avèk yon ti bag. Ti bag la gen de ti desen. Konn wè pòtre yo fè, yo fè tèt mò yo, tèt mò yo ki nan tèt bag la. Wi, ki nan tèt bag, nan tèt bag la. Sa vle di egzakteman, donk lè ou leve anba dlo a ou wè ou jwenn bag la nan dlo a tou, kounye a ki reyaksyon w, kisa w fè? Kounye a lè m jwenn ti bag la, men dèske depi w timoun ou konn abitye bay paran w manti, lè w vin di l verite li p ap janm kwè. Ok. Epi lè m rive lakay mwen, mwen pa di anyen, mwen pran ti bag la, mwen sere ti bag la. Mwen sere ti bag la sou 15 jou, ti bag la, epi mwen dòmi, mwen wè se yon fi ki vini, li di m pou m achte yon chaplè avèk yon rad ble pou m ale a Safolè. Talè, talè, lè sa kounye a la, ki laj ou gen kounye a la? 13 an. Oh. Men ou timoun? Timoun. Kounye a talè, kounye a, kounye a, wè, wè, fi an parèt nan dòmi, pa vre? Wi. Li di ke pou pran ti bag la epi pou achte yon chaplè. Yon chaplè, epi pou fè yon rad ble pou m ale a Safolè. Oh, ok. Kounye a, ki reyaksyon w? Mwen vini, mwen t ale san manman m pa konnen. Oh! M ale san ou pa konnen. Kote m ale, epi yo fou, yo tonbe nan tout peyi, y ap mache chèche m, mache chèche m. Gen sa, gen kay bòkò y ale, bòkò di konsa se anba dlo m ye, sa ki di, yo bay yon pakèt pawòl. Epi mwen menm a Safolè, m ap fè pelerinaj. Kounye a rad la, kounye a ou gentan achte rad la? Wi, m achte rad la tou fèt. Men ou timoun 13 an? Timoun. Ok. Lè ou rive an Safolè kounye a, kisa ou al fè? Lè m rive a Safolè, epi mwen fin fè pelerinaj tout sa yo te di m fè. Epi lè m vini, m di, lè manman m, tèlman yo vini, yo pa oblije poze m kesyon ankò, paske yo tèlman kontan, paske yo t ap chèche m, yo pa wè m. Epi lè m vini, sèlman yo pa poze m kesyon. Epi, ou konnen manman, yo tèlman kontan, yo kontan pito, ap mande sa ke ou bezwen, sa ou bezwen manje, sa ou bezwen manje, men yo pa janm poze m yon kesyon. Pou yo mande w ki kote w te ye. Ki kote m te ye. Sa vle di demon an fè yo bliye bagay sa. Yo pa mande ki kote m te ye. Waw, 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 waw. Ok. Kounye a la, lè ou vin lakay manman w, kounye a ou kòmanse grandi, kounye a la, sètènman kounye a ou te gen 13 an, kounye a ou pral gen 14 an, 15 an. Wi, nan. Kounye a, ki reyaksyon w kounye a lakay manman w? Kounye a, pandan ke mwen kay manman m, men mwen toujou Gen kèk moun k ap di konsa ke vin fè tèl bagay pou mwen, tèl bagay pou mwen. Yo k ap rele w? Wi. Kòman yo fè konn sa? Wi, tèl bagay, wi, m rete konsa, tèl moun ap di fè tèl bagay pou mwen, tèl bagay pou mwen. Premye eksperyans m te fè, se yon mesye ki te pran yon kout lè. Pandan mesye a pran kout lè a, epi li rele m, men se yon lòt mwen te byen ki te Chili. Pandan li di, ah, m gen pou m vini wi, men mwen gen yon moun pa m ki malad, m vle pou fè tèl bagay pou mwen. Epi nan kè m, m ap di konsa, mezanmi, kisa m konnen nan bagay sa yo, kisa m konnen? Epi pandan m ap pale konsa, epi mwen kouche. Pandan m kouche, epi mwen wè se menm dam sa a ki di konsa, men kisa w ap achte, w ap achte yon ba savon, w ap achte yon ba savon, w ap pran 7 fèy, fèy twonpèt, epi w ap pran 7 fèy joumou, epi yon galon dlo lanmè, epi ou pral benyen moun sa a. Epi lè ap sot sou li. Epi se konsa m vin ouvè nan travay. Sa vle di sa se premye eksperyans ou. Premye eksperyans travay. Ok, donk, lè manman w ap gade, alò, èske ou fè sa nan lakou a oubyen w al fè sa yon lòt kote? Moun nan ki te vin chèche m nan, m al fè l. Lakay li? Lakay li. Men jiske la, manman w pa janm konnen sa w ap fè? Li pa janm konnen kisa m ap fè. Ok, ok. Kounye a la, mentnan, kounye a la, on lè fòk manman w te vin konnen kanmenm. Wi, wi, li ap vin konnen kanmenm. Lè manman w vin konnen, kisa k te fè l vin konnen? Kounye a, pandan manman m vin konnen, se pandan mwen retounen Asafolè ankò, yon dezyèm fwa. Ok. Pandan lè m retounen Asafolè, mwen di, manman, chak mwen dòmi, mwen wè yon fi ap di gen yon kay nan bitasyon papa m, fòk se mwen pou al fè kay sa a. Men yo di sèl mwen menm p ap ka fè l, paske si se mwen menm sèlman t fè l, l ap yon danje pou fanmi an. Epi papa m di konsa, retire kò la, mwen menm, menm manman m m pa t konnen non, paske se yon grann ki te ban m tete, m pa t konn manman m. Papa w ki di sa? Papa m ki di sa. Ok. Kounye a, lè m vin kote manman m, manman m di, enbyen, si se sa, tanke pou gen yon lòt bagay, n ap oblije. Manman w ki di sa kounye a la? Wi, epi mwen gen yon sè m ki aletranje, sè m di mwen menm afè de bagay sa yo, nou pa, mwen menm m pa mele ladan l. Kounye a m di sista, ebyen si w pa ka ban m tout bagay, menm si nan tòl la, m ap fè kay la, w ap ede m. Ok. Men chak lè m pale a sa, mwen toujou wè dam nan nan dòmi, li toujou di m, m p ap fè kay la pou mwen sèl, paske si m fè l mwen sèl, l ap yon danje pou lòt sè yo. Sa se espri a k di sa? Wi. Ok, ok. Kounye a la, sa vle di manman w vin asepte? Apre manman m vin asepte. Kounye a la, e, ok, pou al, kounye a la, e kay la pou al fè l, ki kote w jwenn kòb? Non, mwen pa vle fè kay la. Lè m pa vle fè kay la, mwen vin leve, m rete konsa m pati. Lè yo vin pa asepte a samdi a, m vin leve, m fin manje, epi m fin bay blag avèk manman m, te gen teyat, m fin danse teyat paske manman m toujou mete m nan teyat, m ap danse teyat. Epi pandan m fin di konsa, manman m te la, m pa la. Ou menm ki di sa? Wi, m di manman m te la, m pa la non, li di ki kote w prale? Kòm ou, epi w ap di m ou te la ou pa la, epi m pati. Pati m pati a, m rive m moute machin, pa gen moun ki mande m lajan machin, lè m rive, m desann. M desann, mesye Senmak, men m pa t konn kote yo te rele Senmak la. Talè, ki kote w soti? M soti Dedin, epi m ale Senmak, m moute machin, san m pa konn kote m prale. Ok. Lè w rive Senmak kounye a la, ki reyaksyon w? Lè m rive Senmak, sèlman m kanpe. Epi pandan m kanpe, epi lè m vin gen bon sans mwen sou mwen atò. Mwen kanpe, epi m di konsa, kòman m fè ateri la a? Epi m ap pale pou kont mwen, epi pandan m ap pale pou kont mwen, epi gon yon dam ki di, o, m pa m wè w pase m wè w la, epi m wè w m tounen ankò m wè w la. Èske, di m, èske se pèdi w pèdi? Epi m pa vle pale ansanm avèk dam nan. Epi dam nan ale nan mache. Epi lè l ap retounen, men kote m ap di w la se yon kote y ap rele Pòtay Mori. Epi lè m retounen, epi dam nan wè m kanpe toujou, li di, èske w vle pou w al lakay mwen? M di wi. Epi m ale. M al lakay dam nan, mwen fè 3 jou. Men 3 jou sa, m pa janm manje, m pa janm bwè, m pa swaf, m pa grangou. Epi sou 3 jou a, epi m retounen al lakay mwen. Donk ou vin gen bon sans ou. Wi, m retounen al lakay mwen. A pye, a pye? Non. Sou machin, men pa gen moun ki mande m lajan machin. M pa peye machin. Ok, ok. N ap kontinye. Kounye a, lè w tounen lakay ou kounye a la, ki reyaksyon fanmiy lan? Lè m retounen, yo kontan. Yo kontan men yo pa janm kale m anyen. Yo kontan, yo pa janm kale m, men sèlman manman m ap di konsa, mezanmi Jera, si se yon bagay k ap fè ti pitit la sa, ann chèche pou nou fè sa pou nou fè. Papa m di mwen menm, mwen te leve, mwen pa t jwenn manman m, si dyab ap mande m fè kay, dyab pa ka mande m fè kay, l ap mande moun ki te konn manman fè kay, men se pa pitit mwen pou l ap mande pou al fè kay. Ok. Kounye a la, pouvi ke papa w pa vle, mentnan kounye a la, espri a ap ba w pwoblèm. Kounye a, kisa w fè? L ap ban m pwoblèm. Epi lè espri a ap ban m pwoblèm, epi m vin leve, epi mwen wè menm moun sa ankò ki di, men sa w ap fè, w ap antre Sendomeng. Oh. Wi, pandan ke m retounen a Safolè ankò yon twazyèm fwa. Ok. M retounen la Safolè yon twazyèm fwa. Men pandan m ap fè pelerinaj. Ok. M ap fè pelerinaj, epi pandan m ap fè pelerinaj, epi mwen wè jèn gason an voye yon mesaj pou mwen. Ok, talè, talè, talè. Kounye a, gon bagay kounye a pou di m. A ki laj ou al Sendomeng la? M ale Sendomeng a laj, te ka gen nan 20 an. Ah, ok, ou te gen 20 an? 20 an. Ok. Sa vle di, soti nan 13 an, kounye a la pou rive 20 an, sa vle di ou gentan fè anpil. Men m ap fè yon seri de bagay, yon seri de bagay m ap fè, men m pa janm gon yon vrèman lespri k ap di m, sèlman moun ap rele m, m ap fè travay pou moun. W ap travay? Wi, m ap travay, men m pa janm konn gen yon bon lespri pou sa egzakteman. Sa vle di se wè w wè w ap fè bagay yo? Wi, m ap fè bagay yo. Ok. Kounye a la, m pral antre nan manman koze a. M pral antre nan manman koze a, pa bliye ke se nou soti nan 0 pou nou rive nan 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, kounye a la, mesye gen anpil bagay m pral aprann la. M pral aprann, anpil bagay m bezwen konnen. Ok, kounye a gen moun yo gentan di wi pastè, poze l kesyon, wi pastè. M konn bout nou. M konn bout nou. Ok, donk kounye a la, kisa m pral mande w? Ou di ke w te marye avèk yon dyab koulèv. Wi. Pale avè n. Bon, se lè ke mwen vin. Rive Sendomeng. Mwen rive Sendomeng. Ok. Epi mwen vin, men depi isi, manman m te fè yon bagay pou mwen. Tankou lè li wè m ap prede leve, m ap prede pati, m pa ka rete lekòl, mete m lekòl, goumen avè pwofesè. Epi tout sa, wi, a pwofesè. Paske depi pwofesè ban m kale m, jounen an pa gen dwa pase pou pa malad. Oh oh! Wi. Oh, depi pwofesè a kale w, l ap malad? Wi. Epi se konsa. Epi lè manman m wè tout seri de bagay. Talè, talè. Sonje sa w ap di a wi. Kòman w, alò, ou timoun ou pral Sendomeng. Kiyès ki mennen w Sendomeng? Wa kiyès k ale? M ale. Wa kiyès? Pou kont mwen. Kote w jwenn lajan machin? M pa gen lajan machin, sèlman m ateri Sendomeng. Talè, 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 talè. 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 Ki kote w pase? Ban m di w, pastè. Paske gen anpil kesyon. Paske nou vle vin klè a tout sa ke n ap di yo la. Ya, ya. Fèy bannann, avyon, ou fèy bannann la, ou menm ki pa nan. Talè, talè, talè. Talè, wi, pale avè n, pale avè n, pale avè n. Fèy bannann ki sa? Fèy bannann se avyon l ye. Kòman fèy bannann se avyon? Wi, fèy bannann se avyon. Bwat alimèt ou wè ke moun ap bay la, l ap limen an. Yo fè machin avè l. Talè, talè. Machin sa, kòman machin sa fèt? Machin sa gen. Wi. Èske sè Rolanda la? Tande, sa vle di fèy bannann nan. Wi. Talè, èske gon sin kabalistik ou trase oubyen èske gon resèt, èske gon bagay? Kisa w fè pou l tounen avyon an? Gon resèt ki fèt. Ok. Gon resèt ki fèt. Fò w konnen, se menm jan, pandan ke ou se sèvitè Bondye, tout sa w ap fè, w ap fè mirak, w ap fè bay Bondye, li menm li itilize w a tout sa yo. Ok. Se menm jan dyab la tou, lè w ap sèvi l tou, ou gen tout seri de bagay pou l fè w fè. Kounye a la, tande, kounye a la, èske lè w fin, tande byen ma fille. Kounye a, lè w fè avyon sa avèk fèy bannann nan, sa vle di li tounen yon avyon vre? Yon avyon, l vole. Ok, èske lè w ladann, lè w ladann ou santi w konfòtab? Ou ladann, men sèlman ou pa ka pote plis ke 4 moun ladan. Sa vle di, papa, sa vle di avyon sa se 4 moun li ka pote? 4 moun. Ok, e machin bwat alimèt la? Ou fè machin bwat alimèt. E sa k rele machin mèlèt la? Wi. Ok, kiyès ki kondwi l? Ban m di w, se tankou se menm jan ou se yon chofè. Wi. Ou kapab ap sòti epi w pran 2 moun, 3 moun ansanm avèk ou pou sòti. Ok. Paske lè ke ou nan yon relijyon, bay bann chanprèl y ap di w mèlèt, fò w konnen gen yon antèt ki ladan. Ah, ok, ok, gon antèt ki ladan. Ok, ok. Kounye a la, sa vle di se wè ou wè ke ou pran avyon an epi kounye a ou rive Sendomeng, pa vre? Kounye a, lè w rive Sendomeng, ki reyaksyon kounye a? Bon, chonje m di w mwen te gen 3 paj Facebook. Ok, ok. Men 3 paj Facebook sa yo, m pa t janm mete non m egzakteman. Ok. A chak paj Facebook sa yo, mwen mete yon non diferan. Pou ki rezon w fè l? Jis pou yo pa konnen. Idantite w? Vrèman, wi, vrèman, pou yo pa konnen tout sa k ap, tout vi prive m. Ok, ok, ok. Ok, kounye a la, ok. Kounye a la, kisa w konn mete sou paj Facebook sa pou atire moun? Foto m. Ou mete foto w? Foto m. E lè w ap gade vizaj sa kounye a avèk vizaj mwen te genyen an, ou p ap wè yo se diferan. Ok. Sa k pase? Sa k pase? Bon, sa k te pou fè m, paske lè ke gen pafwa lè ke ou wè m ap mache, mwen bèl, mwen te tèlman bèl anpil, anpil, paske moun ki pou wè m nan pou pa kanpe, menm si te sou machin, kèlkeswa pou wè m pou pa kanpe. Bon, m konn antre nan menm shop menm, m pa peye. Ah. Nan shop ou antre w al achte wi, ou pa peye? Wi, m pa peye. M antre nan shop, mwen pa peye. M moute machin, m pa peye. Si pou m peye yon moto oubyen yon kamyonèt, fò se anba lavil la m prale oubyen kèl kot m pral kote yon moun, mwen ka peye 50 goud taksi, m ale. Men depi se bagay ki koute kòb. Wi, men se bagay ki koute kòb. Sa vle di, sa vle di, sa vle di, depi w rive yo livre w li? Depi m rive, m achte, m sòti. Oh. E ni yo pa mande w lajan? Non. Oubyen tou ou ka wè lè m antre a, men lè m soti a ou pa konnen. Waw! Sa se yon bagay ekstraòdinè. Kounye a la, pale avè m de djab koulèv la. Bon. Djab koulèv, se lè mwen vin rive lòt bò a. Epi m kòmanse ap travay lòt bò a. Ok. Epi pandan m rive lòt bò a, m ap travay. Epi, men, ou konnen sa m te konn ap fè, se ekri moun Facebook. Epi, lè ke m vin rive lòt bò a, epi pandan konnen, li mande m konsa, sa m vo fè la, sa m vo fè la, epi kòman sa, kòman, li menm espri a, li di kòman ou fè, epi se konsa w fè bagay yo, m pa t voye w fè misyon, e pa konsa m te voye w fè misyon. Men lè ke m pa, paran m pa vle, sa l te di konsa, si li wè se papa m ki latèt la, paske manman m dakò, papa m pa dakò, fòk m ka bay papa m oubyen manman m. Fò w bay papa w? Oubyen manman m. Djab la k di sa? Wi. Kounye a ki reyaksyon w menm? Kounye a, epi m di non, m di non. Epi li di m konsa, kòman ke ou di non, m rele w pou yon bagay, paske m pa rele w pou vin gen kè sansib pou pèsonn. Wi, li di m pa rele w pou vin gen kè sansib pou pèsonn. Djab sa, ki kote l ye menm? E, gen yon djab m te konn sèvi ansanm avèk li ki Mòn Kabrit. Ki bò k Mòn Kabrit la? Mòn Kabrit. Kote, ok, sou zòn Pòtoprens. Wi, lè kote machin toujou renmen chape. Kòman djab sa rele? Manman Ilan. Manman Ilan. Sa vle di djab sa konn ap bwè san nan mòn sa konsa? Manman Ilan. Ou ka gen dwa fè m yon kèk yon bagay, epi m pa di w anyen, epi m ale m al pote l plent. Depi w al pote l plent la, epi li kraze moun nan. Kounye a, ok, kòman djab sa te konn sèvi avè w menm kounye a, pale avè nou. Bon. Tankou te konn sèvi ansanm avè m. Paske pa gen espri ke w ap sèvi ansanm avèk li ki pa ba w yon misyon pou fè. Paske tout espri w ap sèvi ansanm avèk li, tout nèt gen yon misyon pou yo ba w pou fè, pou fè. Paske djab sa a konn gen moun tankou ki konn bezwen boul bòlèt, kèlkonk, nou konn rele l pou boul bòlèt. Ok. Sa vle di, ok. Men yo di ke lè djab la ba w boul bòlèt, gon moun k ap pase nan plas la. Èske se vre? Gon moun k ap pase nan plas la. Èske se vre? Sa k pase? Wi. Sa k pase? Paske lè l ba w yon boul bòlèt, pitit ou ka pase, madanm ou ka pase, manman w ka pase, frè w ka pase. Bon, menm ou menm tou ou ka fin ba w boul bòlèt la, epi ou gen kòb la nan men w, kòb la pase foup, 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 paske pa bliye, lè djab la ba w yon bagay, li pa ba ou l vre. Ok. Li fè w filalang ansanm avèk li, li pa ba ou l vre. Ok, ok. Kounye a la, ou di m ke lè w t ap temwanye a, koulèv sa a, li te konn viv avè w. Wi. Kòman l viv avè w? Pale m byen. Kòman l parèt sou ou? Kòman, lè l ap viv avè w, kisa w santi? Ki sansasyon? Pafwa, li pran vizaj moun. Men pafwa, se pa vizaj moun li pran, pafwa se li, koulèv la menm, egzakteman. Gen pafwa l transfòme. Wi. Gen pafwa se li k vini. Lè l vini, kòman w resevwa l? Mwen gen 2 jou nan semèn nan. Mwen gen 2 jou nan semèn nan, mwen pa dòmi ansanm avèk gason. Ki jou? Jou samdi, mèkredi. 2 jou sa yo se pou koulèv la? Mwen wi, mwen pa dòmi ak gason. Ok, lè l ap viv avè w, ki reyaksyon w? Èske w pa pè l? Kòman w viv? Di m non. Bon, pou koulèv la, chak samdi, mwen gen yon siwo, siwo loja, oubyen si se pa siwo loja, mwen achte siwo kann, epi mwen fin trase pou li, Ou trase yon vèvè? Wi, m trase yon vèvè. Men pil gal jwenn mwen, m ap dòmi. Oh! Depi l fè 11 è pral minwi, fò je m klè. Sa k fè sa? Paske se a minwi li parèt. Ok, si l ta jwenn ou ap dòmi? Li p ap bon. Li p ap bon pou mwen. Oh. Non. Li ka touye w? Wi, fò je m klè. Ok, lè zye w klè l ap vini kounye a la, kòman l parèt sou ou? Pafwa, mwen di w sa, pastè, pafwa li vini, li te ka transfòme, li pran fòm yon moun. Pafwa li menm egzakteman. Koulèv la? Wi. Ok, lè koulèv la vin sou ou menm, kisa w fè? Ou pa kouri? M pa kouri. Ou pa pè l? Non. Ok, kounye a la, lè koulèv la ap viv avè w, kòman l vin? Ok, lè l ap moute sou ou kounye a la, talè, pale avè m. Kòman w anbrase l? Kòman w resevwa l? Tankou l moute, li moute, li moute, li moute sou mwen, lang li nan bouch mwen, epi ke l anndan kò m. Lang koulèv la nan bouch ou? Wi, epi ke l anndan kò m. Talè, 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 talè. Ok. M pa, bon mwen menm bagay sa yo mwen menm, se yo, bagay sa biza. Kounye a koulèv la met bouch nan bouch ou vre? Wi. Ou asepte l? Wi. Ni ou pa pè l? M pa pè. Kounye a ke koulèv la menm nan kò w? Wi, nan kò m. Kounye a ki sansasyon ou santi? Ou santi l tankou yon gason, menm jan yon gason k ap viv ansanm avè w. Men se lè ke li fin sèvi avè w, ou pa kapab sipòte. Anba ti vant ou? Anba ti vant ou, epi kanal ou menm lè w pipi l vin brile w, tankou w se yon moun ki pran piman. Wou Jezi papa. Kounye a la, mentnan. Kounye a la, jenn gason sa a, kòman w te fè rankontre avèk misye? Bon, se pandan mwen a Safolè, chonje m konn ap di w, pyèj pou m pran jèn gason se sou Facebook. Kòman pyèj ou pran sou Facebook la? Tankou ou ka wè m mete bèl foto paske gen gason, depi yo gen madanm yo, oubyen yo met k fin marye avèk madanm yo kèlkonk, fi sa pa enpòtan pou yo ankò, yo gentan pa janm pa wè de fi sa. Bagay sa w a konprann. Epi pandan ke mwen a Safolè, epi pandan mwen te soti Senjak avan, m sot fè pelerinaj. Paske an soti m Senjak, mwen antre a Safolè. Ok. Gon moun ki mande m yon kesyon. Èske koulèv la dezabiye w? Koulèv la? Èske se ou ki tire rad sou ou lè l ap vini? Non, mwen deja rete touteni. Toutouni w rete lè ou konnen l ap vini? Wi, mwen deja rete touteni. Paske m deja konnen egzakteman se jou l. Paske jou l vini se jou samdi, mèkredi. Sa vle di depi jou sa rive ou menm fò w rete touteni pou w resevwa l. Wi, depi m fin, depi fè midi, mwen fin trase vèvè m, m fin trase vèvè m paske m konnen a minwi. Ok. M konnen egzakteman l ap parèt. Ok, si ou ta kite rad sou ou, sa k ap pase? Non, m pa ka kite rad sou mwen. Paske se menm jan ou ke lè w pral lekòl, ou konnen a ki lè lekòl la lage, a ki lè lekòl la antre. Ok, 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 kounye a, an nou kontinye pale, kounye a afè Facebook la, se sou Facebook ou pran jèn gason. Ok, ba, an nou pale, an avanse pou mwen. Epi, pandan ke lè m gade, mwen wè patnè a voye yon demand ban m. Epi m di, genlè nèg sa se yon gason ki gen gason nan li menm. Epi. A e misye ki fè bagay sa? Wi. Epi. Ok, talè non zanmi m, zanmi m non, talè non. Di m kòman w te resevwa bagay sa non. Kanpe, kanpe pou pale de yon mikwo a, kanpe. Yeah. Ann ale non. Salye moun. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa a, paske non pa mwen se Joseph Jezito. Ah wi, sa se fiti madanm ou. Wi, fiti madanm mwen. Ok. Kounye a la, ke lè m te vin rankontre ke dam nan sou Facebook, lè m wè foto l, senpman ke mwen voye yon demann ba li, lè m voye demann nan ba li, aprè sa l asepte m. Aprè, m wè yon pakèt foto sou Facebook la, men m gen yon ti frè m ki di m konsa, ah men dyab ap manje w. La m di, ah, dyab pa ka fè mwen anyen paske pitit Bondye m ye, dyab pa ka fè mwen anyen. Ah, ti frè w la ki di w bagay sa? Wi, yon ti frè m ki di m sa. Ok. Kounye a lè ti frè a vin di m sa, ok, lè l rele m, li di m konsa ke m pral rankontre ansanm avèk li. M leve a sizè. E dam nan? Wi. M leve a sizè, vrèman m al rankontre ansanm avè l. Lè m rive yon kote k rele Maw. Maw, Maw, Maw la Maw sou Sendomeng. Kounye a la lè m rive Maw, m chita m ap tann li, lè m gade l parèt sou mwen a midi. Dam nan parèt sou a midi? A midi pil li parèt sou mwen. Ok, talè. Poukisa sa midi ou parèt sou li a? Wi, paske se a lè sa egzakteman yo te ban mwen. Kiyès ki te ba ou l? Espri m ap sèvi a. Sa vle di nenpòt jèn gason ou bezwen pran se a midi pou parèt sou li? Se a midi. Paske egzakteman lè pou fè yon espedisyon, fò se midi, minwi. Ok. Pou kapab fè l. Ok. Paske tout moun konnen se lè sa, se lè. Dyab baka. Ok. Ann ale zanmi m. Kounye a lè l parèt sou mwen a midi an, vrèman, m pran l, m al lakay mwen ansanm avè l. Oh, èske nou te gentan renmen sou Facebook la? Non. Sèlman pandan ke li wè m li voye demann. Bon, l ap vin lakay mwen. Senpman mwen m al rankontre ansanm avè l, m al lakay mwen ansanm avèk l. Ou menm menm, ou menm menm kounye a la ou. M pran l m al lakay la ansanm avèk li. Kounye a ann ale, kounye a, ok. Kounye a lè m rive lakay la ansanm avè l, Li fè manje, bay, nou fin manje. Oh! Men, m pa konn ki aksyon ke li pral fè. Aksyon li pral fè a. Sa vle di menm rankontre, menm al lakay, menm fè manje. Menm fè manje. Men ou brav monchè. Menm kote a tou Bondye senpman ki konn aksyon li pral fè a. Aprè nou kouche nan kabann. Oh! Lè nou fin kouche nan kabann, bon pou li menm li panse ke m pa nan relasyon seksyèl ansanm avè l. Ak tout sa m al nan relasyon seksyèl ansanm avè l. Menm jou a? Menm jou a. Menm jou nou rankontre a? Menm jou a. Men ou menm ki entansyon w? Paske se yon travay, se yon misyon m al akonpli, paske m di w sa deja, chak espri ou gen ki akonpanye w, ou gen yon travay pou w akonpli. Kounye a, tande, kounye a, misyon w nan menm menm menm, èske sa k fè w reponn, sa k fè w asepte misye vit konsa, se paske w konnen w pral manje misye? Egzakteman. Pale avè m zanmi m. E kounye a, e pou li menm, sèl Bondye ki konnen ki aksyon li pral fè. Mwen menm, pou mwen, m pa konn kisa li pral fè. Mwen menm, m konnen ke li vini la se sou yon bon moun li ye, poutan ke li pa pral fè m anyen. Pastè, lè m kouche, dam nan al fè aksyon pou l pran bannanj mwen. Men, lè l al pran bannanj mwen an, lè m kouche, lè li fè tout sa pou l fè. Tale, tale, pale avè m, pale avè m. Kòman, poukisa w t al bat pou pran bannanj li an? Non, se pa konsa, pastè. Lè m rive, mwen rive, mwen rive a midi egzakteman. Epi m di konsa ke, èske ou ka ban m pèmisyon m ka vin wè w? Men, avè chak jèn gason mwen rankontre, paske gen jèn gason ki renmen lajan, ki renmen kras, m toujou di, m pwomèt nou ka fè tèl bagay, tèl bagay, èske w vle tèl bagay, tèl bagay? Paske se pyèj pou m pran w. Epi, vrèman, epi m rive m di, a, m gen pou m antre Sendomeng, m ap vin fè tèl bagay, tèl bagay. Men poutan se pa janm vre. Paske se pyèj pou m pran, pou m pase chak, ou konnen fòk gon plan pou. Pou, wi, pou kapab fè sa ou gen pou fè. Epi m di, a, m ap vini. Epi m di, a, kòb mwen pa kont non, paske jis pou moun nan pa konn kiyès m ye egzakteman. Kounye a, epi l di, a, epi m pa gen kòb la non. Men nan ki travay, se genlè se yon nan Pinya l te ye. Epi l di konsa, prete m, m pral kote yon moun, m ap vini, m ap voye tèl kòb pou m. Epi l voye tèl kòb pou m. E mwen, lè m ap sot, kèlkeswa kote m prale, m pa bezwen lajan. Paske m pa peye machin. Epi lè m rive, epi kòb la nan men m. Kòb la nan men m. Epi m rive sou li. Sèlman, nan menm, pandan ke l ap pale ansanm avèk mwen an, epi lè m ateri sou li, m di men tèl kote. Egzak, pandan l ap pale ansanm avèk mwen, m gentan ateri sou li. Oh! Pandan ke l kote l ye a. M ap pale ansanm avèk li a. Ou gentan sou li? Wi, m sou li. Epi m di m tèl kote, tèl kote, vin kontre m. Ok, kounye a wi, kounye a kontinite a. Kounye a lè w rive ou jwenn li. Kounye a lè m rive, epi m jwenn li, epi n ale. Epi lè nou rive, m fin fè manje, m fin fè tout bagay, epi m kouche. Epi pandan m kouche, epi li vin kouche. Mwen m pa panse li menm li prale nan relasyon fi a gason. Epi vrèman vre, epi pandan ke li fin fè, nou fin fè sa gen pou fè a, epi Espri a di m konsa, kisa w fè la? Kisa, men tèl bagay m te vle w fè, tèl jan, tèl fason, men kisa k rive la? Apa m wè sa t rive la, apa m wè se damou, damou, m pa t vle w pou te fè tèl bagay, se sa m te vle w fè, men tèl fason. Epi pandan ke l ap pale ansanm avè m, epi voup, m leve. Leve m leve a, epi li menm li kouche sou kabann nan, epi m kanpe devan kabann nan. Epi m kanpe devan kabann nan, epi m ap resite yon seri de priyè. M ap resite, m ap resite, m ap resite priyè. Chak m vini pou m leve l. Ou al avèk nonm nan? Chak m vini pou m leve l. Tankou leve l. Li menm menm? Wi, lè chak m vini. A kisa w t ap leve l la? Tankou ou ka fè ou, pandan w ap resite priyè, w ap resite priyè, priyè, epi mwen pou m leve l. Pou w lave l? Wi, pou m leve l. Epi pandan m vini pou m leve l konsa, epi mwen santi, chak m vini pou m leve l, m santi se yon lonbraj ki kanpe dèyè m. Epi do m vin cho. Ou pa ka vole? M pa kapab. Chak m vini pou m leve l, depi do m dèyè do m vin cho. M santi m santi se yon chay m gen sou do m m peze. Talè, ou t ap vole a misye, kote ou t ap pase avè l la? M t ap prale. Ki kote ou t ap pase a? Kote, a m t ap ateri avè l kote m t ap prale avè l la. Sa vle di, talè, talè. Sa vle di, ou gen aksè pou ke ou te pete kay la, kay la t ap ouvè? M t ap prale. Hein? Depi l fin pran bannanj ou senpman, li fin resite priyè l, l ap fè tout aksè pou l al ansanm avè w kanmenm. Li pral ansanm ak bannanj la. Kounye a, ou menm menm, kote w kouche, ou pa konn anyen? M pa konn anyen k ap pase. L ap dòmi, l pa konn anyen. Paske l tou di. Ou tou di l? M tou di. Senpman, zye l klè, mwen m ap dòmi, dòmi. M pa konn anyen k ap pase. Li pa konn anyen. Mezanmi oh! Kounye a, ok. Kounye a la, kòman kontinite a te fèt la menm? Epi pandan, lè m fè tout sa pou m fè, m pa kapab. Epi Espri a toujou ap di, ki misyon m vle w akonpli, bagay ou p ap akonpli misyon an, tèl jan, tèl kont. Epi lè m wè l, epi m di a m prale. Pandan m di m prale, epi li kenbe valiz la nan men m. Li di kote w prale, ou p ap fè yon pa. E misye? Li di konsa, ou p ap fè yon pa non, paske fanm sa se avè l pou m fè vi m. Epi nan kè m m ap ri. Ou di m ap ri, li pa janm konn sa m ap ri. M ap ri. Se wè fanm nan bèl. Wi, m ap ri. Si m ta montre w kèk foto m oubyen tou ta la. Non, m gentan wè tout bagay. W ap wè vizaj pa m. Men moun yo gentan ap di m voye foto la. Nou renmen zen twòp. M p ap montre moun pyès foto. M pa nan bay foto. W ap wè vizaj, w ap wè vizaj sa a avèk vizaj. Paske gen de moun ou wè tèlman moun nan bèl, ou wè gen moun k ap mache, k ap mache, se pa moun yo ye vre. Se pa moun. De moun an dedouble vizaj yo. Se pa moun yo ye vre. Ok, ok. Epi lè ke m fin fè tout sa m gen pou m fè, epi m wè m tout sa m fè, m pa kapab vre, m pa kapab. Epi gen yon lè m di, a, m pral moute yon mouchwa pou ou. M di, m pral moute yon mouchwa pou ou, mouchwa sa m pral moute pou ou a, se yon mouchwa pou w ka jwenn travay, epi w ap rete konsa, w ap jwenn moun ap voye kòb fè w kado. Poutan manti. Manti, paske si m t ap gen yon bagay pou m t ap fè, pastè, m t ap fè l pou fanmi m. M pa kwè se yon lòt moun m ta pral fè l, m ta pral fè l pou fanmi m avan, men m pa kwè se pou ou m ta pral fè l. Ban mwen foto a non. Mezanmi! Waw! W ap wè, w ap wè chak vizaj. M pral moutre w. Egzat. Paske lè ke m ap mache, w ap wè. Paske figi m te sanble. Bèlki, nou ka gentan moutre moun yo la. Nou ka gentan moutre moun yo la si. Hein? N ap fè yon ti moutre yo. Yo renmen zen twòp. Nou p ap moutre yo. Nou p ap moutre yo bagay sa. Yo renmen zen twòp. Wè, wè, wè. Fè m wè foto l pastè. Frè Wilbert Voltaire, ou renmen zen twòp tande papa. Wè, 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 men wè. Yo tout nèt. Wè, yo tout nèt ki t ap mande m sa bagay sa la. Ou konprann? M a gentan fè w wè l. Ann ale. Si w ap gade vizaj sa, pastè, avèk vizaj sa egzakteman, èske w wè se menm bagay? Sa e vizaj sa yo m te gen sou Facebook la, menm kounye a m kontinye ekri ansanm avèk li. E vizaj sa ou wè sou Facebook la? M kontinye ekri ansanm avèk li. Wè, y ap mande m sa m ap fè konsa. Wè, yo gentan di m silvouplè, pastè, foto. Silvouplè, pastè, foto. Ban m wè l, pastè. Marie Evelyne, ban m wè l. W ap gade vizaj sa egzakteman avèk sa w ap gade la pou wè si yo menm. Wè, wè, Margaret gentan di, m anvi wè l, pastè. Ou renmen zen twòp. Wè, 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 wè. Hermilus, ou konprann? Montre nou foto a, pastè, silvouplè. Wè, ok. Pa gen pwoblèm. M pwomèt nou, imedyatman ke m pral tèmine emisyon an, donk m ap fè, m ap, m ap, m ap fè, m ap fè, m ap fè Belky, donk, al montre nou foto a sou Facebook. Donk, n ap lage l pou ou sou Facebook. Donk, n ap gentan fè yon ti open channel la sou Facebook pou ke ou kapab wè l. M pwomèt ou sa. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen mande m pou m fè w wè l ankò. M pral fè w wè l talè. Donk, ann ale, an nou fè kontinite a. Donk, talè nou pral fè moun yo wè foto a. Donk, talè, lè nou pral tèmine, n ap fè sa. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm, sè Malèn Goswey. Lage foto a plis, Stéphanie Jean. Nou renmen zen, nou menm moun sa yo. Ok, kounye a n ale. Kounye a la, mentnan, kounye a la, ou pa ka vole avè l, pa vre? Ou pa ka vole avè l. Non, m pa kapab. Epi m wè se yon lonbraj ki kanpe. Epi santi do m cho, epi m peze. Epi lè m wè m fè tout mannèv, m di, a, cheri m prale. Epi lè m di m prale, li di konsa, mwen menm m te di Bondye m bezwen yon fanm, fanm sa se avè l pou m fè, pou m fè vi l. Epi pandan l ap di sa, epi m ap ri, m ap ri, li pa janm konnen egzakteman kiyès, ki de jan de moun mwen ye. Ok. Kounye a la mentnan, kounye a lè l kenbe valiz la pou pale a kounye a ou menm, kisa w fè? Epi se lè ke l wè m rale yon seri de bagay anndan valiz la. Kisa w rale konsa? Paske mwen gen yon boutèy avèk de mouchwa. Yon mouchwa vè, yon mouchwa wouj. Ki wòl, ki wòl boutèy sa yo? Boutèy sa a, tankou, m kapab w ap pale ansanm avèk ou epi li gen yon dlo ladan l. M ka fè w pèdi pèt konesans. M ka mennen w kote. Boutèy sa a? Wi, yon bon dlo ladan l. Sa vle di depi dlo sa a ou voye l sou yon moun, w ap fè l pèdi konesans li? W ap pèdi konesans. Ok, ok, ok. Kounye a la, mentnan, an fen kont, èske w te resi pran nanm ni oubyen w pa t pran l? M pa ka, m pa, tout sa m fè m pa kapab. Ki koz? Kisa w wè? M pa kapab. Epi lè m vin nan de, nan dènye fwa vre, lè m wè m pa kapab paske tout, paske an tout antre ke l fè m antre a, m di egzakteman fòk mwen, fòk m fè sa m gen pou m fè a. Epi pandan, lè m vin wè m fè tout sa m ap di yo la m fè m pa kapab, epi m di a m pral fè yon dènye mannèv. Epi m fè tankou, epi m fè tankou se yon bagay ki moute m, se yon lwa k moute m, poutan manti wi, m pa gen espri vre k moute m non. Epi m fè tankou se yon espri k moute m, m di konsa, èske papa w te konn mache a Sanfolè? Epi li di m wi. M di, si papa w pa retounen a Sanfolè, l p ap bon pou li non, paske l ap pèdi anpil timoun nan lakou la. Fòk papa w tounen a Sanfolè. Poukisa w di sa? Manti, se bat m ap bat. Paske w konnen depi yon moun la, w ap lapriyè, se tout fanm ou ki pwoteje. An, sa vle di depi yon moun ap lapriyè? Men se pa, gen 3 tip de moun wi. Paske gen yon tip de moun ki vin chèche mirak. Men gen yon tip de moun ki vin rann tèt yo kòm yon esklav kay Bondye, yo pa vin mande Bondye anyen. Men moun sa a, ou pa kapab fè l anyen. Men gen yon pòsyon moun tou, se yon bagay yo fè, kèlkeswa yon zak, epi yo vin kache anndan legliz. Oh, an wi. Sa vle di moun nan ka fè yon zak ki vin kache anndan legliz. Deny.